Bonswa. M ap salye tout moun ki pral tande vòz sa. Spesyalman Ayisyen k ap viv Sendomeng yo. Moun Wanament, m ap voye yon gwo salitasyon spesyal pou nou. Nan non Viv Ansanm. Bsap, anpil respè paske se nou m wè k kanpe bò kot pèp la. M ap swiv yon bagay, m wè pandan fatra Sendomeng nan Abinadèl dèyè masakre pèp la, ok, gen Ayisyen ki gentan pase pil mizè Sendomeng, m wè leta poko janm di anyen. M panse m tap gentan wè plizyè inite nan lapolis la sou fwontyè a, ok, kap veye pou pèp la, m poko jwenn sa. Pwoblèm Ayisyen, se pou tout Ayisyen. Ok, lè w pale de bandi, pwoblèm bandi, se pwoblèm lame, pwoblèm lapolis. Men, pwoblèm Ayiti, se pwoblèm tout Ayisyen, se pwoblèm nou tout. La, pi gen yon moun pral di, ok, gen nèg legal, gen nèg ilegal. Se Ayiti k an danje. M pa konn si nou wè sa k ap rive sou nou an non. Leta, pran responsablite w. Ou wè, si se nou menm ou kite pou responsablite peyi a, Viv Ansanm, wè Abinadèl, pito l priye Bondye pou sa pa janm fèt. Ou wè y ap plenyen pou yon kanal, e 5 k ap fèt. Depi se nou menm Viv Ansanm ki foure bouch nan koze a, 5 kanal k ap fèt. Ou wè l ap plenyen pou youn wi, 5 k ap fèt. Epi n ap montre l sa k moun. Epi nou menm nou gentan prè. Sa k fè n poko janm di anyen nan dosye a, se pou moun pa al di se bagay gang k ap regle, se bagay bandi k ap regle. Paske w konnen nou menm nou gentan gen zam ilegal nan men nou deja, nou konn kijan peyi a ye, e pa tout Ayisyen k ap gen kapasite ki pou konprann lè n ap pale. E sa k fè n potko di anyen. E pa sèl vòys pa m n ap jwenn non. Gen plizyè lòt vòys nou pral jwenn ankò. Viv Ansanm. Moun k ap viv Ayiti yo, moun k ap viv Etazini, Lafrans, kèlkeswa peyi a, ki gen moun Sendomeng, kòmanse rele yo. Paske gen detwa videyo k rive sou mwen la, videyo sa yo m pa fin konprann jan yo ye. Leta, depi w pa pran responsablite w, nou menm lè n pran l, pa vin dèyè kanp anfas nou non. Polis nasyonal, nou tout se frè, nou tout se pitit sòrèt, nou lan menm panye. Se Ayiti k an danje la. Se Ayiti k an danje la. Pran responsablite nou. Si n pa pran responsablite nou, nou wè se Viv Ansanm ki pran responsablite a. Nou wè se Izo ki nan kwen an. Nou wè se Krisla k nan kwen an. Nou wè se Vitelòm, se Babekyou k nan kwen an. Pa vin dèyè kanp anfas nou pou n pral vin dèyè bare pou n di n pral arete bandi non. L ap pi mal, l ap pi mal pou peyi a. Paske l ap tou gon gè sivil epi piti k ap pase anba. E mwen menm, m pa ta renmen pase anba. M ap defann tèt mwen pou m pa pase anba. Ok. Vòys sa m p ap fè l twò long, paske e pa sèl pa m nan n ap jwenn. N ap jwenn plizyè. Moun Wanament, ou mèt konte sou nou. Moun Wanament, konte sou Viv Ansanm. Moun Wanament, konte sou 5 segond. Epi lòt mesaj m ap fè pase, moun k ap frekante wout sid la, nou mèt pase Matisan kè sote. Yeah, pase Matisan alèz. Pa gen moun ki pral, menm jan sa ye a. Ou wè Matisan tèt frèt la, pa gen moun k ap detounen kamyon, ok, pa gen moun k ap fouye moun. Depi lè n chwazi met tèt nou ansanm, nou fè lapè a. Sa vle di, mwen ba nou plis garanti, nou mèt pase Matisan alèz. Ok. Moun ki lan zòn nò a, nou mèt pase Sous Matla, Minotri, zòn sa yo alèz. Nou mèt pase zòn sa yo alèz. Wè. E lan tout peyi a, bon m ta di nou nou mèt pase alèz wi. Se paske se pa sèl vòys pa m nou pral tande, m di nou sa. Tout moun pral pale. Moun ki pou pale. Moun ki wè peyi a an danje yo. Paske gen moun e bwa yo gen lan je yo, yo pa wè anyen non. Nou mèt pase alèz. Pa gen moun k ap fouye nou, pa gen moun k ap bagay. Pa gen moun ki te konn fouye nou deja non, paske zòn nò a, zòn sid la bagay, tout bagay te glas. Oke, nou te pran yon desizyon, te gen ti dezòd ki te konn ap fèt, bagay, moun ki te konn ap fè dezòd sa yo, nou rezoud pwoblèm yo. Oke, nou rezoud pwoblèm yo paske ou konnen gen de dezòd ki fèt, se leta ki fè l. Tout sa k fèt. Yeah, tout sa k fèt. E kòm se yon timoun piti ki pa gen lespri, epi granmoun voye l al achte. Oubyen granmoun di l, pandan granmoun nan nan zen, a lòt granmoun parèy li, li di ou menm pa pale a tèl moun, pa pale a vwazin sa. Epi timoun nan pa konn poukisa granmoun nan di l sa non. Ebyen oke.